pou sa chanje. Èske w gen mwayen politik ou pou w atenn objektif sa a? Sa k pi bon an, sa k pi enpòtan an m genyen l. M santi ke pèp mwen avè m. Ke l ann Ayiti, ke l nan dyaspora a. M santi m gen sipò pèp mwen, m gen konfyans pèp mwen, m gen lanmou pèp mwen, m gen afeksyon pèp mwen. Se sèl sa m te bezwen. M pa bezwen anyen ankò pou m kontinye. M ap reprann kesyon ankò pou ou, Guy Philippe. Èske w gen mwayen politik ou pou w atenn objektif lan ki se pèmèt ke pèp sa a jwenn on mieux-être? Est-ce que vous avez vos moyens politiques? Guerrier, pa gon zam ki pi fò, pa gon fòs ki pi anfòm ke pèp la, ke volonte on pèp. Si pèp la vle chanjman, l ap jwenn chanjman. E m remake, lè m Tigwav, lè m Wanament, lè m Jeremi, lè m Okap, lè m Gonayiv, toupatou kote m pase deja yo, lè m Tèrye Wouj, m santi ke pèp la vle chanjman. Pèp la pre. M santi lespri a sou yo. Donk wi, m panse ke m gen mwayen m paske pèp mwen avè m, m gen anpil lòt zanmi tout kote ann Ayiti ki avè nou, e nou pre pou nou fè kèlkeswa sa k posib la pou nou retire Ayiti nan twou fè nwa sa. E n ap retire l, Guerrier. Pa bay tèt ou manti, pa okipe moun k ap pale, k ap voye monte, n ap retire l. N ap chanje sitiyasyon an. E 2024 la ap make yon tounan nan listwa peyi Dayiti. Sonje sa m di w la, make sa m di w la. An 2003, Guy Philippe te genyen mwayen politik li e l te vizib. Ou te anonse, m ap site, M ap rantre Pòtoprens e dayè se Pòtoprens m ap vin fete. Efektivman, se vre ki avè un léger retard, men ou te rive vre e tout moun te remake w dan katye jeneral anlè a epi tout pèp la te anba a, yo t ap gade w e se te vizib. Guy, an 2003, 2004, ou te gen mwayen politik ou e ou rive atenn objektif ou. Èske jodi a ou gen mwayen Jan-Lève Politique, èske jodi a mwayen yo la pou w kapab rive delivre pèp sa anba sa l ye a? Mwen panse nou gen plis mwayen ke 2003. Nou pi anfòm, nou pi pre, e kondisyon an pi favorab jodi a ke 2003, 2004, jan w ap di a la. Popilasyon an je louvri, li konprann. Dayè nou pa kwè nan kesyon divizyon, moun k ap divize Ayisyen ak Ayisyen, ke anpil nou nan nou menm, menm mwen menm tou nou te tonbe ladan l, pa gen sa ankò. Nou ini nou avèk yon sèl bagay, nou bezwen retire Ayiti nan sa l ye a la a. M panse ke jodi a la a li pi favorab. E jan m di moun yo la, m pa bay dat, mwen di m ap rantre Pòtoprens, m ap ba w garanti. W ap wè ke pèp mwen ap otou de mwen, w ap wè lapolis nasyonal, inite espesyalize n yo, moun ki vrèman renmen Ayiti, konprann e nesesite pou n chanje peyi a, pou n retire peyi a nan twou ke l ye a la a, nesesite pou n bay sekirite, y ap bò kote m, w ap wè fraksyon nan lame Dayiti ki vle, ki kwè nan peyi l, w ap wè l bò kote m, w ap wè BSAP an jeneral, m di l byen wi, an jeneral ap bò kote m, e w ap wè pèp mwen bò kote m e n ap mache. E nou pral delivre peyi a. Nou ta swete n pa rive nan dat sa a, men n ap fè l e m ap rantre, e m ap rantre pou yon sèl rezon, pou jou sa a, pou se dènye jou a, dènye jou enfami an, dènye jou lawont lan, pou nou, yon fwa pou tout, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a la a e mete l sou lòt ray, sou lòt baz. Guy, ou di yon bagay ki ekstrèmeman enteresan la e m ap eseye reprann, w ap genyen de inite espesyalize nan lapolis lan, men ou konnen, Lapolis lan, li genyen yon chèf ladann. Se vre ke chèf li, direktè jeneral se Frantz Elbé, men chèf CSPN nan se Ariel Henry ke ou denonse e ke ou menm swete ta bay demisyon l avan menm ou rive Pòtoprens. Èske ou panse lapolis lan pral kite Ariel e pou l rejwenn ou? Mwen menm mwen di w mwen kwè anpil polisye, majorite polisye yo pa dakò sa k ap fèt la. Yo pa renmen sa k ap fèt la. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou l wè nan fen ane sa a sèlman gen plis ke 37 polisye k tonbe. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou l wè lè yo mouri menm kò yo yo pa kab jwenn e Leta pa fè anyen pou jwenn kò yo pou omwen antere yo avèk dinyite. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou lè ke y ap kraze enstitisyon ke y ap sèvi a, pou tout moun, pou tout moun ki pou ta pwoteje yo, pou se yo menm ankò k ap mache di ke polis la pa antrene, polis la pa pre, polis la pa kab, e l kab, e yo konnen ke yo kab. Polis la bezwen chanjman tou. E m ba w garanti polisye serye yo, polisye k vle chanjman yo, polisye k renmen Ayiti yo, e ki wè nan ki eta y ap viv, ki pa vle rantre nan sa k pa sa, paske yo ta renmen viv avèk dinyite, y ap avè nou. M ba w garanti y ap avè nou. Genyen yon enfòmasyon k ap sikile e ki rive vin jwenn nou, genyen de gwoup anndan peyi a, ki se de gwoup ame. Paske m sot presize sa pou tout moun, kontrèman avèk 2004, yo te estime ke Guy Philippe se on chèf rebèl li ye, Guy Philippe se on gwoup ame oubyen Guy Philippe se te on chèf gang li te ye avèk gwoup nèg li. Mwen presize pou moun yo jodi a, mwen konstate ke Bsap li pran fè e koz, Bsap in, Bsap avèk ou, yo di l tout kote. Men, konsta se ke gen de gwoup ame ki te deja anndan peyi a, sa yo rele de gwoup de gang, ki yo menm di yo pare pou y al jwenn Guy Philippe. Sa w ka reponn sou kesyon sa? Mwen menm mwen di ke m ap fè tout sakrifis kil fo pou nou kab jwenn lapè, latrankilite, pou nou mete Ayiti nan kondisyon pou l kreye richès, pou l jenere richès, pou touris vin nan peyi a, pou n ap pwodui, pou moun kab viv, pou timoun ka al lekòl, pou nou fè moun soti nan mizè. Li fasil pou de twa grenn k ap jwi yo pran pòz ke wi, fè yon ti tann Guy, paske bagay la dous pou yo. Men pèp la nan mizè, bagay la rèd. E kèlkeswa sakrifis ki pou fèt la pou nou jwenn li, menm jan yo fè l, pa egzanp, an Kolonbi, kote prezidan Santos te deside pou l bay yon amnisti, pou l wè kijan l kab rekonsilye peyi a avèk li menm. M panse ke fòk nou prè, fòk nou ouvè bra nou an Ayiti tou, pou nou fè yon, pou nou reantann nou, rekonprann, pou nou eseye nou youn konprann lòt, pou nou kab jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Tout moun fè erè. E jodi a la, bandi k nan lari yo, se pa sèl yo ki responsab sa k ap fèt la. Si pa t gen delenkan a kravat yo, si pa t gen nèg sa yo anlè nan tèt k ap panse, k ap ame yo, kote ti nèg sa yo ak sandal m wè yo nan lari a, ki pa menm kab gen yon bon sandal nan pye yo? Kote y ap jwenn lajan pou y achte yon galil, pou y achte yon pakèt gwo zam? Kote yo jwenn li? Ki moun k ap finanse yo? Ki moun k ap ame yo? Pou kisa? A ki fen? Donk, si nou vle vrèman rezoud pwoblèm nan, fò n al nan kòz pwofond nan, nan kòz la vrèman vre pou nou wè l e pou nou pot solisyon. E mwen menm, m rete konvenki ke Ayiti rive nan sa l ye la, se koripsyon. Se koripsyon an pou nou frennen. Pou Leta kab rive nan zòn defavorize yo, ede jenn gason sa yo, ede jenn fanm yo, ba yo espwa ke si y al lekòl, si yo fè spò, si yo ka fè lòt bagay, yo konn jwe foutbòl, yo konn jwe baskèt, yo ka fè bòks, ke yo kab, Leta ap akonpanye yo pou yo rive kote pou yo rive a. Donk lè w gen yon Leta ki pa janm envesti nan moun, lè w gen yon peyi kote Leta se li ki premye chèf gang, ou pa kab gen lòt bagay ke sa l wè. Men Guy Philippe, Guy Philippe, premyè etap pou n rive nan lespwa sa a, se kisa l ye selon ou menm? La toute première étape, c'est quoi? Premye etap la se pou nou rive nan yon kote nou jwenn yon peyi kote gen yon Leta, de moun ki alatèt li, ki gen volonte politik reyèl pou chanje peyi a. Sa vle di ke bò kote pa w menm se chanje Leta sa a. Se retire moun ki ladann yo. Se pa sèl leta, se pa sèl leta, se pa sèlman Ariel Henry, se sistèm nan pou n kraze menm, kraze sistèm sa a menm, sistèm kraze peze souse sa a, sistèm sa a ke nenpòt moun ki antre ladan l, si w pa konfòme w avè yo, y ap touye w, y ap asasinen w, menm jan yo fè prezidan Jovenel Moïse, menm jan yo te fè Dessalines, sistèm nan la li ap dire, l ap dire twò lontan, e n ap kraze l. M ba w garanti Guerrier, mwen menm Guy Philippe avèk pèp mwen, E tout moun ki kwè nan sa n ap di yo, n ap kraze l. E l ap kraze. 220 lane apre endepandans nou, blan toujou gen tantakil li. Blan toujou gen menmiz li nan peyi a. Ou konn sa, menm jan avè m, ou konstate sa k rive w. E dan lane 2016, la main du blanc, la, sa main est extrêmement puissante et imposante. Dènyèman, li bay sanksyon, plizyè moun pran sanksyon, eksetera. Ou pa pè sanksyon blan an? Ou fè m ri wi. Nan nivo ke m ye a la, nan sa w wè m angaje m nan, èske w wè gen bagay ki fè m pè? Bon m pa m pa pè lanmò, ou panse m ka pè menas? Donk m pa pè lanmò. Donk se pa menas k ap fè m pè. Sèl sa ki enterè, ki nan tèt mwen, sèl sa m anvi fè, se pou m wè pèp mwen ap griyen dan l. Se pou m wè pou jenn gason, jenn fanm ap pran plezi yo. Nan Ayiti, lè yo fè yon semèn, yo fin travay nan semèn nan, nan wikenn pou yo rilaks yo, al nan yon plaj, al rilaks yo. M bezwen pou Ayiti gen, Ayisyen gen fyète l ankò, ke l Chili, ke l Brezil, ke l Etazini, ke l Sendomeng, tout kote. Pou nou pa pè okenn moun, pou nou pa wont devan okenn moun, pou nou di wi nou se Ayisyen. Se rèv mwen sa wi. Donk ou panse ke kounye a la ti tenten menas blan, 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 blan. M pa gen pwoblèm ak blan non. M pa ènmi blan, m pa rayi blan. Men m espere ke blan konprann ke nou pase mizè twòp. Depi 1503, yo kòmanse fè n rantre lajan yo te fè n rantre a. N ap pase mizè. M panse ke nou pase twòp mizè. E jodi a la, si blan pa kab ede n, si l pa kab ban n èd ke nou bezwen yo, ke l pa antre nan bagay nou, ke l pa ban n èd ditou, paske sa t ap pi bon pou nou. Donk mwen menm m pa gen okenn pwoblèm. Donk pa enkyete w, m pa pè okenn moun, men m pa ènmi okenn moun. Sèl sousi m se enterè pèp mwen, se byennèt pèp mwen, se bonè pèp mwen. Donk aprè lòt bagay y ap pale m de le blanc, le bras puissant du blanc. Wi blan gen bra pwisan, men pa gen anyen k pi pwisan ke volonte yon pèp. Pa gen anyen k pi pwisan ke pèp ayisyen an si l vle chanjman. Tout pèp gen peyi ke l merite. E si pèp ayisyen vle chanjman, l ap jwenn chanjman an. E blan ap oblije konpoze e aksepte desizyon e volonte pèp ayisyen an. Sa k fè blan ap fè tout sa l ap fè a chou e rav, se paske nou tèlman sousou, nou tèlman pla, ke menm anvan blan an mande n, nou gentan bay li. Se sa k pase. Tout moun pè. Blan pa menm bezwen mande. Ou wè ti sousou yo. Men sa n ta fè pou ou mon blan? Hein? Nenpòt ti anbasadè, nenpòt ti konsil, nenpòt ti peyi loksidan la ki vin an Ayiti, le prezidan de la repiblik met tout ti ke l anba fant janm li pou l al pran lòd. Li pa menm kab nonmen yon chèf polis. Le prezidan de la repiblik pa menm kab nonmen yon chèf polis san l pa al mande blan. Ou dakò l mesye blan? Menm, m gen enpresyon menm fanm ou pa kab genyen si blan an pa ba w lòd an Ayiti. Donk se sa pou nou chanje. Se pou Ayisyen konprann Ayiti se yon peyi souvren. Si Sendomeng la wè ke Taywann pa kab ede l, ou wè l vire l al jwenn Lachin kontinantal, nou menm e pou nou menm tou fòk nou ka granmoun pou nou pran desizyon n. Èske w wè Ameriken fache? Ameriken pa fache non. Ke Sendomeng fè sa l fè a la. Sa pa pwoblèm pou Ameriken. On fwa ke enterè l li menm e estabilite zòn nan, li menm li kab garanti, li kab konprann ke li pa yon menas pou li. Se sa l ye wi. Alò nou menm Ayisyen nou tèlman pè blan, ah nou pito nou ret byen ak Taywann, nou pa pral nan Lachin, pito. Mwen menm tout sa n ap gade, tout sa nou vle fè se pou enterè pèp ayisyen. Se kreye kondisyon pou anplwa vin fèt, pou moun travay. Se sa l ap ye nan revolisyon pa n nan, nan sa n vle fè a. E pèp la avè nou, e pèp la aksepte l. E yo mèt voye monte, yo mèt ponpe. Sistèm sa a, li pa ret anpil tan. Sistèm sa a, l ap kraze. Guy Philippe, m panse ke ou tande deklarasyon moun yo, ou tande opinyon moun yo ap emèt. Guy, èske w pa santi ke chay sa a ou pran sou do w la, èske w pa santi l lou e ou pa konstate jan moun yo aswafe e ke ou pa gen dwa a lerè? Èske w konsyan de kalite chay sa k sou do w la? M t ap pale avèk yon zanmi m kèlke jou de sa, m di l m pa ka dòmi. E se vre m pa ka dòmi. M di l, li mande m poukisa m pa ka dòmi. M di l paske pèp la fè m twòp konfyans. Pèp la se yon pwa l ye sou do m. Chak jou m ap gade kòman pou m fè pou pèp sa pa desi. Paske l desi twòp nan lavi l. M ap gade kòman pou m pa vin tounen yon desepsyon pou yo tou paske si nou menm nan jenerasyon la, nan jodi a la, nou vin tounen yon desepsyon, li ka pran n 50 an anvan pèp la rekanpe ankò e rekwè ankò. Donk se yon gwo responsabilite. Men m renmen l, m pare pou li. M panse tout vi m se pou sa m t ap tann. Pou m fè yon bagay pou pèp mwen. Pou m fè yon bagay pou peyi m. Donk non, responsabilite a gwo, li fè m pè, men m anvi fè l. M anvi ale jiskobou. Dayè Etzer Vilaire te di nou, pou nèg ki vle bay tèt li, fò w bliye tèt ou. Si m vle bay tèt mwen pou Ayiti, m vle di se pou Ayiti sèlman m pral batay, fò m aksepte ke nenpòt bagay ka pase m. E m aksepte l pou pèp mwen, pou peyi m. Depi kèlke tan ou pa la an Ayiti, se vre ke ou pran enfòmasyon a distans, ou te nan prizon, e ou pa konnen kouman gang yo opere, ou pa konn veritab patwon gang yo, èske ou pa pè, se vre ke gen anpil ansyen militè, BSAP, vle ba w akonpanye w nan sa w ap fè a, gen de polisye ki trè sou sa, gen menm de jèn militè nan lame an ki enterese, ki bezwen ba w yon kout men. Men gen lontan ou pa viv sou teren, ou pa konn mòd operatwa gang yo, ou pa konn patwon yo, ou pa pè ke patwon yo mete gang ame yo anfas mouvman w lan? Gang ame yo, m kwè se moun yo ye. Yo kab panse, yo kab wè reyalite a. Gen de nèg k ap itilize yo, k ap mete yo devan. Yo se de jèn, yo te dezespere. Pa t gen yon moun ki te janm panse avè yo. Se sa k fè yo pran wout ke yo pran an. Men nou menm nan nouvèl eta a, se pa leta ke n ap eseye pwone a, leta ke nou vle pou nou gen an Ayiti a. Se pa yon leta k ap vin touye frè l, k ap vin touye pitit li. Se yon leta k ap vin di l, pitit gason m, si w pran yon lòt wout, yon wout, w al lekòl, ou prepare w, ou jwe foutbòl, ou spòtif, ou bagay, leta ap akonpanye w. Se yon leta k ap pral di l ke lè w etidye w ap jwenn travay. Se yon leta k pral di l nou pral envesti pou nou asire ke gen sante, gen lasante pou tout moun. Se yon leta k pral panse a tout moun, ke l rich, ke l pòv. Leta a nou bezwen tout moun. Donk m panse jèn yo, yo menm tou, yo pa anvi ret nan sa yo ye a la. Yo konprann mal y ap fè peyi a, yo konprann dezòd k ap fèt a, e yo konprann tou ke pa gen okenn Leta k pral aksepte ke bagay sa yo kontinye. Paske an tou tan e an tou lye, lòd piblik dwa triyonfe. Ap gen lòd piblik de tout fason nan nouvèl Eta a. Sa a pa gon manti ladan l. E nou n ap fè sakrifis kil fo a pou gen trankilite. Paske se sèlman avèk trankilite, se lè tout moun k ap vake de yon pwen A a yon pwen B an tout trankilite ke nou kab kreye kondisyon pou moun vin envesti e pou nou kreye richès, pou nou retire Ayiti e Ayisyen nan sa li ye a la. 3 dènyè, 3 dènyè kesyon pou n fini. N ap lonje men ba yo. Menm jan prezidan Santos te fè l avèk FARC Kolonbi, menm jan anpil lòt moun, e ke se swa Don Antonio Guzman fè l an Repiblik Dominikèn, ke sa fèt nan plizyè lòt peyi, nou menm tou, nan nouvèl eta ke n ap pwone a la, nou panse a sa. N ap lonje men ba yo. N ap di yo gon lòt opsyon. Sispann sa, sa a pa bon. Depoze zam nan. Mete zam nan nan yon twou fon. Oubyen se ou k pral nan twou fon an. E m ba w garanti, y ap konprann. Paske pa gen moun k ap vin tolere ke y ap kidnape Ayisyen, y ap touye Ayisyen, e Ayiti pa kab jwenn stabilite. Nou vle pou touris vini, nou vle kreye richès, nou vle pou gen envestisman. Alò, fòk nou gen lapè piblik. E n ap fè nenpòt sakrifis la, kèlkeswa sa l ye a, pou nou met lapè piblik. E nan mwens ke 90 jou, n ap met lapè piblik. Mwen de 90 jou, e mwen menm mwen te pale de 20 janvye. Bon, n ap gentan gad sa toutalè. E an 2003, 2004, ou pa t anonse ke ou ap pran pouvwa. Ou pa t menm kòmsi gen diskou sa. Te gen yon diskou de la bourgeoisie, si w vle, e kesyon 184 nouvo kontra sosyal. Eske mouvman sa ou antame la Guy Philippe, eske se jete Ariel pran pouvwa? Être franc et sincère. Eske pou sa, mouvman sa, se retire Ariel Henry pou pran pouvwa? Oubyen, jan w te fè l an 2004 la, talè, talè, oubyen an 2004 la, ou te, mouvman an te fèt, men w te kite lòt nèg politik yo al jere tèt yo, men fwa sa, eske se retire Ariel, pran pouvwa a, oubyen se menm ka de figi w lan? Être franc et sincère. An 2003 e 2004, Guy Philippe te jèn, mwen te yon jèn ofisye, m te apèn sot nan akademi, e m te kwè nan kesyon ki rele onè a, e m te kwè nan anpil nan kesyon ki di mo done. Ou bay yon mo, ou ret avè l, ou mouri avè l. Se nan sa m te kwè. Te gen plizyè antite ki te enplike nan kesyon 2003, 2004, ki pou te ranvèse prezidan Jean Bertrand Aristide. E mwen menm m te fè pati pa m. kòm responsab kòmandan antite pa m nan. Men te gen 3 lòt, te gen 3 lòt antite ki te gen tout kontak yo, tout bagay yo, tout pwogram yo. Men nou menm nou te rantre tèt bese paske nou te kwè, nou te panse ke tout moun gen bòn volonte, ke yo vle chanjman an vre. Mwen menm sèl sa m te mande, ou mèt mande tout nèg ki te nan rankont yo, 3 ka pati politik te ladan l. Gwoup 184 chaje moun ki te ladan l. Sektè prive dèzafè te ladan l. Gwoup pati politik yo te ladan l. Mande yo tout sa m te mande sèlman. Sèl sa m te mande, se pou yo travay, pou yo kreye richès nan peyi a, pou bay moun travay, pou pèp mwen sispann pase mizè. Tout vi m se pou sa m ap batay. Tout vi m se pou m viv an Ayiti. Bon, si yo trayi m, si le premye mas, on jou apre Aristide ale, olye yo kontinye avèk plan ke nou te diskite e aksepte, nou tout te adopte Sendomeng nan, y al nan anbasad amerikèn pou yo siyen yon akò tripartit sòti de nil pa, pou yo mete Gérard Latortue e pou mete yon konsèy dè saj, se yo pou n poze kesyon, poukisa yo te trayi n? Poukisa yo te trayi tout nèg sa yo ki bay vi yo? Anpil nan nèg mwen yo mouri. Anpil nan nèg mwen yo pran bal. Anpil nan nèg mwen yo jiskaprezan paralize. Paske yo te kwè nan sa m te di yo. M te pwomèt yo yon pi bon Ayiti. Men jodi a si n pa jwenn pi bon Ayiti a, se pa fòt mwen ke m te kwè nan moun. Se pa fòt mwen ke m te panse ke tout moun te serye. Se pa fòt mwen ke m te panse ke nèg yo se pou Ayiti vrèman yo t ap travay. Nou viktim, mwen viktim, Chanblen viktim, tout nèg ki batay pou peyi a yo viktim. Konbyen nan nèg mwen nan nèg mwen Gonayiv mwen yo k viktim? Sèlman paske nou te kwè. Nou te kwè ke tout moun te gen bòn volonte. Men an 2024, li diferan. An 2003, te gen plizyè antite. An 2024, pa gen plizyè antite. Gen yon sèl antite, se mwen menm ak twoup mwen ak pèp mwen. Se sa l ye jodi a la. Donk nou fè, nou ouvè bra nou pou nou jwenn alye. Nou mande èd, nou mande sipò. Nou di pou ann sispann e batay antre nou. Men malerezman, ego moun yo tèlman gwo, yo panse ke se yon kesyon Guy Philippe k ap fèt. Non, se pa yon kesyon Guy Philippe. M kab se mwen ki kòmanse mouvman an, men se yon mouvman ke tout moun kab wè ke peyi a bezwen, ke pèp la bezwen, ke pèp la ap tann. Dayè, malgre tout movèz près yo ban m, malgre jan y ap pale m mal, yo di tout bagay mal sou mwen, Pou ki rezon ou panse pèp la kole a mwen konsa? Pou rezon panse ke pèp la, kèlkeswa kote m ye a, li avè m, li kwè nan mwen, timoun kwè nan mwen, granmoun kwè nan mwen, yo renmen m, yo fè m konfyans. Se paske yo wè ke se verite m ap di, yo wè ke m prè pou m fè sa m di m ap fè yo. Donk, m ap, jodi a, pou kesyon w poze m nan, m ap tou pwofite lanse apèl la. An nou antann nou. Kote Lavalas, kote PHTK, kote GNB, kote Divalyeris, ko wougan, ko pè, ko pastè, an nou antann nou paske Ayiti ki manman nou tout an danje e an peril. Ann antann nou, ann sove la repiblik. Nou kab fè l! Nou anfas a yon nèg ki di se yon mons li ye. Anfèt, li pa mons vre. Se yon makak ki mete yon po tig sou li ki panse se yon tig li ye. Li pa gen okenn fòs, okenn legalite, okenn lejitimite. Se sèlman anbasad amerikèn k ap soutni gouvènman kriminèl sa a. Tout Ayisyen k ap mouri, chak jou ke n ap mouri, sonje, raple nou ke se anbasad yo k vle n mouri. Se anbasad k ap fè n mouri. Se peyi k di yo zanmi Ayiti yo k ap touye nou. Paske yo byen konnen se yo menm k ap fè l. Yo gen plan yo. Paske ann antann nou, Guerrier. Ann antann nou. Lapolis k ap fè travay li. Poukisa yo bride l? Poukisa yo pa gen yon plan? Lame anvi ede. Poukisa yo di lame pa kab fè travay li? Poukisa poukisa lame pa kab sòti? E poutan lame ap sekirize Ariel lakay li. Donk vi Ariel, sekirite Ariel pi enpòtan ke sekirite pèp la? Donk m espere ke pèp mwen konprann e ke mwen mwen prè, paske mwen menm mwen prè, nou tout prè, e sa k pou fèt la l ap fèt. E ankò yon fwa, mwen menm mwen te di l, chak fwa m di m ap fè yon bagay, ou konn sa, m respekte l. M ap vin Pòtoprens, e se pèp mwen, se lapolis nasyonal, se lame Dayiti, se BSAP, epi se tout Ayisyen konsekan yo k ap vin pwoteje m e k ap vin pwoteje pèp mwen pou nou lave Pòtoprens, pou nou. E Sa k pase la? Kwè minit ki ta vin fini la nan sa m ye la a. Henry, met granmoun sou ou papa. M kwè nan ou wi. Guy poko reponn kesyon sa a non. E èske l ap vin pran pouvwa a? Bon, mezanmi oo. Ou kwè se ta sa k gen la a? Non, e pa sa k gen. Se petèt kominikasyon ki koupe. E m pa kwè nèg yo konn nimewo Guy pou yo ta koupe kominikasyon an. M pral reprann kesyon ankò. Paske e pa tout moun. Wi, wi. Sa pou pa gen 4, m ta pral met 4 pou ou. Bondye fè depi w di yon bagay wap fè l. Bondye k fè depi w di l wap fè l. Pawòl mwen se fè. Monchè, Mwen pral soti nan bouch mwen map respekte l. Monchè nan sa w ye la kounya e map degaje m demen m met yon ti minit pou ou. Nan sa w ye la. Ah ebyen kote w sove m la m pa oblije met 4 pou ou. Ban banm gen de moun ou konnen langaj politisyen an se pa tout moun ki kapab dekòtike l. Guy Philippe, kite m reprann kesyon ankò pou ou. Epi, ban mwen senp, mwen konnen ke ou ekstrèmeman abondan e ou konsa depi lontan. Èske w ap vin Pòtoprens, w ap chavire Ariel, w ap pran pouvwa a? Mwen pa vin chavire Ariel, se pa pou sa m la. Se pa Ariel ki kreye sistèm nan. Ariel se yon viktim sistèm nan. Non, sa vle di ke èske Ariel ka toujou rete kòm, èske Ariel ka toujou rete kòm premye minis? Pa panse ke Ariel, nan, non, Ariel konnen ke li echwe. Li fè 2 zan konbyen, li pa gen okenn lejitimite, okenn legalite. Se anbasad amerikèn ki kenbe l sou pouvwa. Pou a ki fen nou pa konnen. Li konnen ke li pa gen dwa la. Dayè, menm lè se prezidan Jovenel ki te chwazi l, li konnen apre 4 mwa li pa anyen ankò. Li pa gen okenn legalite, okenn lejitimite. Donk jodi a se pèp la ki pou chwazi yon gouvènman. Se pa pil ti akò m tande blan an ap met sou pye. Ou wè gen nenpòt 25 akò, tout se akò blan an wi. Yo 17 moun la, 15 moun la, 20 moun la, yo fè yon akò. Kèlkeswa jan l soti, se sistèm nan ki genyen. Non, sètfwasi nou p ap pran nan sa. Sa k pral fèt la, se pèp la k ap fè l. Se pèp la k pral deside ki moun k ap vin dirije l. E pou ki vin met Ayiti ke n bezwen an. Nou kab fè l. Tout lòt peyi fè l. Ou pa wè Sri Lanka, sa k te fèt? Sri Lanka, pa gon kout zam ki fèt non. Se pèp la k kanpe epi l rantre nan palè a, l rantre nan kay premye minis la, li di bon bagay sa a fò l chanje. Ou pa wè Pòtoriko dènyèman, Pòtoriko wi, swadizan k eta asosye dèzetazini wi. Ou pa wè pèp la kanpe epi Ricky Martin, gwo atis alatèt, epi l di bagay sa a fò l chanje. Ou pa wè yo retire yo. Ou pa tande nèg gen zam swadizan yo gen gwo lame. Lè pèp lè pèp vle, lè yo wè 300, 400, 500 mil moun, yo pa ka fè yon katouch non. Yo pa kab, paske y ap viktim. Se manti. Donk se pèp la, dayè se pèp la li menm ki pou konprann sa yo bezwen pou nou antann nou, epi pou nou kraze sistèm sa. Fò n kraze sistèm sa. Sistèm sa fè twòp mal. Sistèm sa touye twòp moun. Fòk sistèm nan kraze. E l ap kraze. Li oblije kraze. Moun yo anpil e ki solidè avèk sa k ap fèt lan la, piske sa gen lontan, vrèman lontan, Guy Philippe, ou pa t la, men moun yo soufri anpil, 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 anpil. Se yon sitiyasyon moun yo pa ka kenbe. Bon, gad, gad, gad sitiyasyon ki gen Maryani e jodi a. E m pa kwè se Maryani ou pase, gen moun ki di se la yo pran. Men antre nou, se vrèman pa estrateji w ke n ap mande w. Men Guy Philippe, kote w pase w soti nan sid pou w rive nan Latibonit? Kijan w fè l? Bon, m t ap byen kontan pou m fè l sou wout paske ou konnen lontan lè m te konn fè l, m toujou renmen e kanpe. Wi, fè ti poz, eksetera, jisteman. Kanpe Gran Gwav, rilaks mwen, e rive nan Gilou Beach, lè m prèske rive la, m al bwè de byè, m al rilaks mwen, bay de blag. Oubyen rive le lanbi bagay sa yo bon m tap renmen fèl oubyen manje yon ti griyo e sou wout kafou a e sou wout maryani an men kounye a nou pa kab fèl nou pa kab fèl paske bandi okipel paske ensekirite a twòp e m te oblije pran avyon pou m ale m oblije pran avyon pou m ale paske pat gen okenn moun okenn sitwayen ki te pran responsabilite yo pou asire ke sitwayen kab vake a okipasyon èske ou konnen Guerrier Guerrier èske ou konnen ke premye devwa on leta se bay sekirite? Wi se klè, se lib sikilasyon. Se lib sikilasyon. Se sèl, se premye devwa on leta se lib sikilasyon. Se lib sikilasyon. Lè ou rive nan kote pou minis jistis ou di w li aksepte gen de teritwa pèdi nan yon repiblik. E li pa menm di w ki plan l gen pou l rekipere teritwa sa yo. Li grav. Lè w tande ke le chèf de la polis, nèg ki pou ta asire w, fè popilasyon dòmi ak tout trankilite l, pou l di w ke polisye l yo pa antrene pou yo konbat gang, li grav. Li grav, ou pa ka pa pè. Donk ou vin konprann, fòk ka konprann aprè 2 zan edmi nan menm dezòd sa, nan menm vagabondaj sa, fòk ou konprann ke se leta a menm ki pa vle gen sekirite. E fò w poze tèt ou kesyon, poukisa leta a pa vle sekirite? Paske pa gen pwoblèm la ke lapolis pa ka rezoud. Ou mèt kwè m, lapolis avèk apui lame e bsap prè, yo kab, yo fò, yo antrene pou yo redui, rezoud pwoblèm sa a imedyatman. Ou mèt kwè nan sa m di w la. Selon enfòmasyon m genyen ki fèk vin jwenn mwen la, Guy Philippe, genyen desizyon pouvwa pral pran pou yo revoke Jeantel Joseph e emèt on manda kont Guy Philippe pou konplo kont la sûreté de l'Etat. E èske ki reyaksyon rapid sou sa, piske nou fèk. Èske se Leta yo ye, si yo vle pran manda, met manda, met manda, depi tan y ap met manda. Di yo met manda, se egzekite manda a, wi, pa yon lòt bagay. Se pou met manda, met manda, men asire yo, moun ki fè manda sa, asire l ke l ap gen pou l reponn devan tribinal de listwa e devan tribinal pèp la. L ap reponn. Pa gen moun ki pral vin di se pa fòt mwen, se lòd yo te ban m. Y ap mare w, kèlkeswa sa w te gen sou ou a, inifòm ou te gen sou ou a, tòj ou te gen sou ou a. Si w rantre nan lojik pou fè dezòd sa, pou w rantre nan lojik pou eseye kraze moun, n ap arete w. Revolisyon an ap arete w. E w ap reponn. Men Guy, Guy, ou pale de manda a p ap ka egzekite? Mwen di w ke si yo fè l, kèlkeswa moun ki fè l la, se ke se yon ajan sistèm nan. E si revolisyon, eskize m, lè revolisyon an fin reyisi, moun sa ap gen pou l vin reponn. Kèlkeswa sa l te gen sou li a, kèlkeswa tit li gen sou li a, kèlkeswa tòj li te gen sou li a, l ap reponn. Se paske tout tan yo fè tout dezòd, tout vagabondaj, aprè yo di w se pa mwen non, se te lòd prezidan an, se pa mwen non, se premye minis lan. Y ap reponn. Tout moun responsab de sa w siyen. Tout moun responsab de sa w di. E y ap reponn. Si yo vin egzekite l, m ta renmen wè manda sa a, m ta renmen yo vin egzekite l. Anfèt, se yon enfòmasyon ki fèk. Epi bagay y ap bay sou bagay Jeantel Joseph la, e manti y ap fè l. Yo pa ka fè Jeantel Joseph anyen. Se yon de, se yon, eskize m, se yon prezidan de la repiblik ki te nonmen l. Direktè jeneral, se atribisyon prezidan de la repiblik. Non, men gen plizyè, non, Guy, Guy, non, Guy, w ap dakò, gen plizyè direktè jenero ke Ariel nonmen, tankou pa egzanp ladwann, e li ki mete nouvo direktè ladwann nan. Ebyen, l ap fè dezòd. Si tout moun aksepte ke l revoke l nonmen, ok, men jiskaske w jwenn yon nèg ki pou di l ou pa gen otorite sa a. E il l'avait dit clairement, e l te di klèman ke li ka deklare lagè. Il l'avait dit clairement ke li ka deklare lagè. Avèk kisa? Bon, men ou pa konn lalwa? Èske lalwa ba l dwa sa a? Kilè lalwa te di ke ou kab alafwa prezidan e premye minis? De tout fason, mwen espere ke Jeantel Joseph pa okipe misye. Misye pa gen okenn otorite legal pou l revoke Jeantel Joseph. Li pa kab. Donk pa okipe nèg la k ap pale. Antouka, Guy Philippe. Donk si y ap bay manda, voye manda a. E moun k ap siyen manda a, ke l konnen ke l ap responsab tout zak li fè. Ke l fè l. Guy genyen e Simo Haiti ki voye salitasyon, paske fò m di w, mwen menm, telefòn mwen m pa ka kenbe l la non. Bon, gon bagay de moun nan dyaspora ap di la, èske m ka di l mwen menm kòm jounalis? E moun ap di ki mwayen pou yo fè pou yo sipòte. Ki sa yo ka fè, ki sa yo ka bay pou yo sipòte. Se de enfòmasyon k ap vin jwenn mwen la kounye a. On sèl sipò m bezwen nan dyaspora. Tout moun konnen ke mwen m atache anpil ak dyaspora. E twa ka nèg k avè m yo, konseye m yo, se nan dyaspora yo sòti. Paske se yo, se yo vrèman vre k renmen Ayiti, paske yo pa rantre nan koripsyon k gen an. Yo fòme, yo gen lajan, yo prè pou ede Ayiti. Sèl sa mwen menm m bezwen nan men dyaspora a, se pou eseye wè kòman nou kab retire movèz près sou Ayiti a. Pou tout moun pa panse Ayiti se yon peyi k pa bon. Se ke jan pou yo fè l, se kòmanse pa pwòp fanmi yo, pwòp pitit yo, pitit pitit yo. Pou yo fè yo konnen ke nou gen yon peyi k rele Ayiti. Nou gen yon bèl istwa. Malerezman, y ap eseye kraze nou, men n ap leve. Se sa sèlman m mande dyaspora a. E m di dyaspora a l mèt kwè ke nouvèl Ayiti a se pou li l ap ye. Nouvèl Ayiti a se menm jan dyaspora Izrayèl la te gen tout opòtinite pou l refè eta jwif la, se pou yo menm tou. Si yo vle patisipe nan politik, jan yo vle patisipe l la, kote yo vle patisipe l la, nouvèl eta a ap pou yo. Y ap gen tout opòtinite sa a. Pa gen afè de yon ki ti kowonpi k chita la epi ki anpeche dyaspora a pran responsabilite l. Si yo nan dyaspora a jodi a, si yo deyò jodi a, se paske Leta ayisyen mete yo deyò. Petèt ke se kondisyon ekonomik la ki mete yo deyò, petèt se kondisyon politik yo ki mete yo deyò, men de tout fason, se Leta Ayiti a ki pa fè travay li, ki pa ofri yo anyen ki fè yo kite Ayiti. Nouvèl Leta a ap envite yo retounen nan peyi yo, vin pran responsabilite yo, paske m konnen twa ka ladan yo renmen Ayiti pou tout bon. Donk se sa m te kab di yo. Anpil, dènyè kesyon, anpil moun di ke Guy sot fè tout tan sa a nan prizon kay blan an, gen dwa se blan k ba misye yon misyon pou l vin egzekite. Enben, kite blan bay misyon. La repons se kwa Guy Philippe pou de moun ki panse sa a? Ann antann nou guerrier, sa se anvieux yo ki pa gen anyen pou yo di, ki yo fin fè konplo yo avèk patwon yo, papa yo, yo pran yon senatè de la repiblik, yo kidnape l, konstitisyon an di ou pa gen dwa oblije okenn ayisyen kite peyi a, yo konnen ke yo pa gen okenn otorite legal, yo pa kab fè l, kanmenm yo pran yon senatè de la repiblik, yo pran l yo vann li bay blan an. Kounye a la, menm yo menm ki te fin vann li bay blan an, ki te voye al imilye l e al kraze desizyon pèp Grandans lan, jodi a se yo menm ankò k ap di w, wi, se pou blan an, se ajan blan an. Pou yo eseye fè divèsyon. Mwen menm pèp mwen kwè nan mwen. Depi tan y ap di l, y ap di l depi lè m rantre a wi. E poutan ou pa wè lè m Wanament, ou pa wè pèp mwen avè m? Lè m ne Tigwav, lè m ne Gonayiv, lè m nan Grandans, nan Jeremi, oubyen nan Okay, tout kote, toupatou. Paske pèp mwen konnen sa m ap di a. Pèp mwen konprann soufrans lan. Yo wè ke abi yo fè m nan. Yo wè kijan yo te dèyè kraze m sèlman paske yo pa dakò, yo pa renmen jan m ap pale. Se poutèt se tout pwoblèm yo avè yo wi. Si m te antre nan sistèm nan, nan statu quo a, pou m pran pòz boujwa m avè yo epi kraze pèp la, yo tout t ap kontan wi. Se mwen ki t ap pi gwo politisyen wi. Non. M pa chwazi wout ki fasil la. M chwazi wout ki difisil la paske fòk Ayisyen viv byen. M chwazi wout ki difisil la paske se misyon sa m bay tèt mwen. Mete peyi m sou lòt ray. Kraze sistèm sa. M ap kraze sistèm sa ki te touye Desalin nan. M ap kraze sistèm sa ki te sote prezidan Leconte anndan palè a. M ap kraze sistèm sa ki imilye e kraze prezidan Jovenel Moïse. M ap kraze sistèm sa. Ap gen yon lòt sistèm. Lè m di mwen menm m ap kraze l la, se pa mwen pèsonèlman sèlman non, se ak tout moun ki ansanm avè m yo. BSAP, Polis Nasyonal, Lame Dayiti, pèp ayisyen. Nou pral met tèt nou ansanm, n ap kraze sistèm nan. Fòk sistèm nan kraze. Mèsi anpil Guy Philippe. Bon kouraj.